Se paske lanati avè m, baz. M pa antò nenpòt koub yo fè, m pa ka tonbe. Mon frè, m pa janm egrèt. Ou pa egare. Lewa avèk lòt ti motherfucker ki gen dread la, e konsa yo ye. Menm ki retire l nan yon depresyon total, kote li ka pèdi vi l, mwen mete l stab pou l rekòmanse vi l. Yeah, sa vle di sa kanmenm. E pa tout nèg ki fè sa pou fi. Sa rele Fedna pou fè m pale a timoun yo. Ou serye? Jou m manke fè yon apèl konsa, yo tepe m, lemond, yo lage l bay lemond pibliye l wi. Tout medya ki afilye avè yo, tout moun. Nou antre la wi. M peye tikè m vin la wi patnè m. Nou fè reyinyon. Youn nan gran tèt yo pa, youn nan yo pa prezante non. Fednaelle di l pap vini, l pap achte feyton an non. Egzakteman de kisa w ap pale a. Tandiske bagay la m gen dwa konnen l, jis m di w m pa konn sa w ap pale a, m pa konn sa w ap vin esplike m nan. Egzak. Pou m di w se yon bagay ki trè pèsonèl, sa fè anpil moun, tanperaman m trè, vrèman diferan de anpil moun sou rezo sosyo a. M toujou ap di anpil moun ki di yo se Fedlame, ok? Lè m mete ki di yo, paske gen anpil moun ki pretend, kòman yo di sa an kreyòl? Pretend. Anpil moun ki pran, kòmsi, fè kòmsi yo se Fedlame, yo pa Fedlame vre, yo jis la, yo, pou yo vin gade, e vin joure oubyen abize atis lan pou yo degize l jan yo vle. M te gen yon videyo m te fè ki te di ke aktris nou an se yon aktris entènasyonal. Epòk sa, pèsonn pa t konnen èske aktris sa se aktris entènasyonal, paske m pa dekrive sa m di an, m pa pale de sa m di an. Se te avan Dubai, se te avan Dubai, se te avan Dubai la oubyen aprè? Se te avan Dubai la. So, m te fè yon videyo, epi m jis di aktris sa, se yon aktris entènasyonal, m te mete l nan tit lan tou. E gen moun ki te joure, gen moun ki, gen YouTuber tou ki te al fè videyo ki te pran sa m di an mal, ki te di konsa ke, oh, Doudoune di aktris sa se aktris entènasyonal, ki kote, se Jessica Geneus ki aktris entènasyonal, kòmsi yon fason pou yo minimize aktris sa, ke l pa ka entènasyonal. So, vwala, kounye a se nòmal pou viza sa ki nan men aktris lan, pou l fè tout moun sezi. L ap fè tout moun sezi. Paske ban m di w, nan lavi an, lè w pa konn sa yon moun ap regle, epi boum, moun nan eklate nan figi w, l ap fè w mal. Egzak, egzak. Menm moun ki te nan vi moun nan, li pa t menm konn sa k te yon aktris entènasyonal, paske li pa t byen konprann sa w t ap di an. Paske gen de moun ki nan vi w, li se yon echèk pou ou. Ou pa bezwen di l tout sa w ap regle, li te mèt te mari w oubyen madanm ou. Si w gon pa rapò avèk fanmi w, yon bagay w ap regle pou fanmi w oubyen pou yon lòt moun, sorry moun yo, m ap ponpe lèt, so ponp la ap fè yon ti bri tou piti. Si nou tande l, se ponp lan. So m gen pitit, fò m ponpe lèt. Pitit mwen ap dòmi. Anvan l leve, m ap tou bay deri sa m ap di a. Pou l pa fè bri. So, gen anpil moun ki nan vi w antanke mari w oubyen madanm ou ki pa bezwen konn yon seri de bagay pèsonèl w ap regle. Gen moun ki panse si yo marye, sa vle di, m pral achte kay sa pou manman m, fò mari m okouran, fò mari m this, fò mari m that. No, hell no. Se pa tout bagay. Menm jan an tou, de menm pou madanm nan, se pa tout bagay pou mari a konnen. But gen bagay ki trè bon pou mari w konnen anvan w al fè l, paske pou lè w tonbe nan tchouboum pou pa di mari w retire kò w oubyen madanm retire kò w paske w pa t mete yo okouran. Bagay aktris Se yon sòt de konplisite. Bagay aktris entènasyonal lan, mwen te di l, e anpil moun pa t konprann li. Se kounye a anpil moun ap vrèman konprann li. Paske m pa renmen pale. M renmen pale de yon bagay ki deja nan pla men yon moun ke m konnen ki asire. M pa renmen voye moute kòmsi moun nan poko gen afè la oubyen moun nan poko sa vrèman vre. Depi m konnen moun nan ap sa, m just voye yon toya pou ou, and then apre sa, depi bagay la nan men moun nan, depi w wè m pale de li, sèke li trè konfime. Sèke li pèsonèl nan men, li trè trè konfime. Sa fè m pa janm vrèman renmen pale, menm ke w wè se moun ki vin poze m kesyon nan inbox. Paske gen anpil moun ki toujou pran pòz yo ka pyeje m. But pa gen moun ki ka pyeje m, paske mwen menm ki pèsonèlman, mwen jere paj mwen an yon fason ke m renmen. E sa fè si yon moun ou pa renmen m, jis pa swiv mwen. Bon, mwen menm se mwen menm se fanatik ou. M konn sa. So, m toujou di anpil moun sa yo pa t konnen. M kwè anpil YouTuber kounya, bouch yo ap koud. E y ap wont. E yo konn kiyès yo ye, paske mwen m pa janm fè pèsonalite, yo konn kiyès yo ye. Yo, gen YouTuber ki gen videyo sou chanèl yo la, ki te kanpe kont mwen paske m te di Fednaelle se aktris entènasyonal e ki te menm fè yon konparezon de Jessica Jennings. Jessica Jennings kiyès li ye? Li se yon aktris menm jan ak Fednaelle ki te kòmanse ba e ki rive avèk yon nivo ki wo, kote ke li tout Lafrans, li tout an Afrik, l ap jwe yon seri de kalite de bagay nouvo. So, kiyès ki Fednaelle tou? Fednaelle se yon aktris ki soti ba, k ap eseye moute wo. Fednaelle nan moman an pa gen yon rezon pou l fè bak. Anpil moun toujou ap di Fednaelle pa pwofesyonèl, tandiske depi se lajan, fòk Fednaelle kouri antre kò l. Mwen pral di nou sa. Nou menm Ayisyen, nou pa renmen lòt. Lè yo di l pa pwofesyonèl la menm, fò yo te ka bay prèv wi. Non, prèv y ap bay, se paske kòmsi si yon moun te fè Fednaelle mal nan pase, so fòk Fednaelle ouvri kè l pou l re-resevwa moun sa. E se sa Fednaelle te konn fè. So gwoup Fednaelle lan kounye a pa asepte bagay konsa. Depi yon moun ou fè Fednaelle mal, ou pete grenn zye l oubyen ou antre nan pitit li, ou deyò deyò nèt. Ou trayi l, deyò deyò nèt. Yes, nou pa bezwen w, nou pa bezwen w nèt. Nou pa rayi w, Fednaelle pa rayi w. But nou pa bezwen w, nou jis pa bezwen w nèt pou lavi. Rete yo deyò. Pa gen kesyon oh m ap vin ofri l travay. Epi nan moman nou gen yon atis ki entènasyonal, anpil moun ap di l pa atis, m pa konn ki definisyon atis pou anpil moun, but nou gen yon atis, nou gen yon aktris. Li konn act, e Fednaelle patisipe nan plizyè videyo a Ayisyen mizik. Ban m di nou byen, si pa t gen yon enterè nan Fednaelle, Fednaelle pa chante mizik yo fè bri. Gon bagay, Si l te konn chante pou l te fè mizik fè plis bri menm. Gon bagay m vle, gon bagay m vle klarifye tou. Lè yo di, lè yo di Fednaelle pa yon atis. Sa k atis la menm? E definisyon sa m ta renmen pou yo, paske m konnen depi yon moun ou deja nan yon domèn sinema oubyen ou nan ou fè komedyen, ok, ou se yon atis. W ap evolye nan yon lòt branch. Gen chantè, gen chantez, gen aktris, gen aktè, so tout moun sa yo se atis, otomatikman yo antre kò yo nan sa k rele etchema la. Definisyon etchema la se gwoup moun sa yo ke w Tout sa ou pwofesyonèl ladann, ou son atis. Pwen ba. Egzakteman. Pwen ba. Ou son enfliyansè, ou gen like 300 Ou konn danse, ou konn danse, ou son atis. Ou konn chante, ou son atis. Ou konn fè fim, ou son atis. Menm ke vrè, vrè definisyon an, ou son, ou son aktè oubyen ou on aktris. Gad kijan moun yo moute, m pral ale wi Derry TV, pase m wè prèske nan 600 moun la. M pral ale pase m te pran a 200 moun. M pral ale pase m p ap rete mwen menm. Ou mèt pale, kontinye, kontinye, pou moun yo tande w. Moun yo bezwen tande sa w ap di. So, pou m byen di nou, anpil Fedlame, rete fokis. Fednaelle se yon atis e Fednaelle se yon aktris. Fednaelle ap toujou travay pou l pote pi bon bagay pou nou e Fednaelle gen yon gwoup ki solid. Nou pa pran tout moun nan gwoup nou an, kèlkeswa. Nou gen Fedlame yo, yo apa. Gen Fedlame ki fè gwoup yo, yo apa, paske nou pa melanje. Anpil moun toujou panse mwen se fanatik Fednaelle oubyen mwen se yon sipòtè Fednaelle. So m pa youn nan bagay sa yo. M pa konn kisa m ye nan mitan Fednaelle, m just kanpe nan do l. E lè m di m kanpe nan do yon moun, kanpe nan do l nèt, pèsonn pa ka retire m. Yo te mèt fè fake page di Doudoune chanje kan oubyen l ap joure tèl moun, m pa t nan kan e m p ap janm nan kan. Anpil moun toujou ap confuse mwen menm, pèsonalite pa m, antre mwen menm avèk Fednaelle, swa m nan kan. M pa nan kan, m pa al di moun betiz pou moun, mwen pwomote moun ke m dezire, ke m renmen an, w ap wè m poste l plis, w ap wè paj mwen gen akò avèk li menm. M pa bezwen kòb pou m pwomote l, mwen renmen travay l ap fè a. Chak jou. Antanke yon Ayisyèn, sa m renmen an. Chak jou wi, pa gon jou ou pa, swa w fè yon pòs oubyen ou fè yon story.